Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye nan moman m pa ka fè video blag non. M oblije pa ka fè video blag nan moman mesye. Lè map gade video sa mesye, map gade foto timoun sa mesye, kè m fè m mal wi mesye. Map mande kot papa timoun sa ye mesye. Map di nou sa byen, paran yo an Ayiti, lè timoun yo ap vin Sendomeng, poze yo keksyon. Mande yo kòman yap vini, kòman vwayaj la pwal ye. Paske vin Sendomeng pa fasil nan moman mezanmi. Wap gade moun sa yo kouche la mesye. Humm gade kouche yon pèp mesye. Sak fèm mal la paran moun sa yo panse yap viv. Yap soti vin chèche lavi, men kite timoun yo an Ayiti. Sa poko gen 3 jou non depi m fon video la m di nèg yo depi wap vin Sendomeng, kite madanm ou an Ayiti, kite timoun yo an Ayiti. 3 jou poko pase la non mesye. Gade yon ti pitit atè a. M pa konn sa timoun sa te ka ede men. Non peyi. Epi map tou di nou sa, fè video sa mache mesye. Epi YouTube DM saj la pase banm love la. Pa tann se lèm mouri pou na pral banm love la. Pase banm love la, nou pa banm kòb, nou pa banm anyen, pase banm love la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè krazem mesye Ayiti nou gen doub pwoblèm wi mesye. Ou mouri yap leve zonbi w, ou vivan grangou ap tiye w mesye, yap mete w nan prizon inosan, kitem mouri sendomeng la kitem pran plezi m la kitem jwi lavim. Menm si imigrasyon voye m anba jodi la mesye, demen map pran bra m antre nan, m antre nan raje m vin sendomeng. Map pase anba raje m vin sendomeng mesye. Ki mwen ka pral mouri inosan Ayiti la frèm? Ayiti la depi w son ti jèn kap evolye la, se swa w kite peyi a la oubyen ou bandi wi. Depi w pa bandi an Ayiti la mesye, se swa w kite peyi a wi mesye. Ayiti la depi son moun kap fè efò la, ou gen konesans la, yap retire w nan peyi a. Ou pa wè sa Biden fè la mesye? E tout moun konesans yo yap retire nan peyi a wi mesye. E ti grenn konesans yo ki di yo pap kite peyi yo, yap ret viv nan peyi yo la mesye. Mete yo nan prizon inosan, tire yo tout la sent jounen. E mesye se pi gwo bagay yo fè pou bourik la. Apre sa bourik la te ka mouri la tankou sexy la, tankou achtaliban la wi mesye. Antouka mwen menm vye bourik la se atis pam li ye, m renmen mizik misye anpil, bourik degaje w la, kite peyi a papa. Si w ap pran pòz ouvè kò nan peyi a la, rete nan peyi a di w pap kite peyi a, yo ka leve yon maten la yo jwenn w atè wi papa. Yon konsèy m pote pou w la wi frè m, se degaje w la kite peyi a wi frè m. Pou ji lavi w papa. Apre se yon jou la nèg yo ka leve la yo jwenn w atè wi. Yo tiye w tankou achtaliban la, tankou sexy la wi frè m. Di w nan gang si w pa nan gang vre non frè m. Paske an Ayiti la depi w se yon jèn w ap fè efò la, se swa w pati oubyen w bandi wi frè m. Antouka mwen menm se DM Saj la, m ap viv Sendomeng la, m ap manje vye grenn bannann mwen, m ap manje vye grenn diri m la, m jwenn vye jou travay mwen la. On sèl pwoblèm m pa ka dòmi lannwit. M ale. YouTube DM Saj la, pase banm love la. Epi ou menm ki ta renmen mete ti minit pou mwen la, men nimewo telefòn nan, 8 29 436 43 94. On love. Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè krazem mesye avè gen 13 ayisyen k mouri nan sèl machin sendomeng la wi mesye. Ayisyen kap sot ayiti vin chèche lavi nan repiblik dominiken la mesye, 13 ki mouri yon sèl kou wi mesye. Yon machin ki rele jipèt an ayiti la, pote 18 moun kap sot an ayiti la ilegal la, Machin nan fon aksidan la mesye 13 mouri wi mesye. Nou konn chache lavi nan sendomeng son bagay ki fasil mesye. E sak fè lè map di yon bann mawozo nan sendomeng yon bann gwo doum nan sendomeng chèche yon jan poun jere lavi a mesye pou lè imigrasyon pran nou mesye pou nou konn kijan nap vin mesye. Hein 13 ayisyen mouri la wi mesye nan sèl machin wi mesye. Ayisyen ap mouri an Ayiti, Ayisyen ap mouri Sendomeng mesye, son bagay grav wi mesye. E tonnè krazem mesye si 2023 pase la, yo pa fon bagay pou Ayiti la, nou mèt fouye tou met tèt nou mesye. Nou pa bezwen tann se lafen k pou tiye nou non mesye. Se fouye tou met tèt nou mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Tu besito, tu besito. DM Saj que lo que tranquilo. Alright. De gracia para santa. Oh! Tounen nan kòb ou tande. De gracia para santa. Wè wè wè. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Doubesito, moun k ap ranmase Ayisyen voye an Ayiti Sendomeng yo, kouman w rele moun sa yo menn? Imilyasyon. Tounen nan kòk ou tande. Imilyasyon. Wè wè wè. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye gen anpil nèg Sendomeng k ap pran pòz yo gen pitit se lè w pa ka travay ankò pou m wè si w gen pitit nan Sendomeng vre wi mesye. Sa w di m la a? Oh oh jan limena Sendomeng mechan m konn se tout tan w ka travay ou gen pitit kou w pa ka travay ou tande pitit la te gon lòt papa.